Yon lòt fwa ankò n ap di bonjou, bonswa a tout abone chanèl mwen an. Jan nou toujou di w li, nou toujou pote des enfòmasyon ki vrèman, vrèman kapab enterese w, ki kapab itil ou nan pwosesis ke w ap gen pou kapab pran yo. Jodi an sa nou pote pou ou, se kòman ou kapab fè yon demand viza touris pou Meksik. Kòman ou kapab al mande viza touris pou Meksik. Jan nou toujou di w li an, pa bliye abone avèk chanèl lan, like videyo yo, pataje yo, fè kòmantè, konsa w ap ede nou, nou menm tou n ap kapab ede w kote ke n ap vin avèk des enfòmasyon ki ap vrèman enpòtan pou ou. Jis avan nou kòmanse, n ap fè w konnen ke demand viza touris Meksik lan, li gratis pou Ayisyen. Si w se yon Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ou ta renmen gen yon viza touris pou w al vizite Meksik, n ap fè w konnen ke li gratis, ou p ap peye yon goud pou viza touris Meksik lan. Pou nou demare, n ap wè ke m toujou kòmanse sou Google. Sa k fè m kòmanse sou Google, se de fason aske m kapab senplifye pwosesis lan pou ou. Ok? Pou n kòmanse, ou jis fè, ou tape demande de visa Mexique en Haïti, li tou moute. Ok? Ou klike sou li. Premye lyen ke ou jwenn nan, se sit anbasad Meksik ann Ayiti. Ou klike sou premye lyen ke ou jwenn nan pou kapab monte sou sit anbasad Meksik lan. Otomatikman ke ou monte sou lyen sa a, ou sou sit anbasad Meksik ann Ayiti. Kote ke nan antèt yo, ok, ou gen tout enfòmasyon ke ou kapab jwenn e pou fè demand lan. Kòm etan done se enfòmasyon sou demand viza touris Meksik ke n ap prezante w, ou prale nan onglè viza. Ok? Jis avan, ou ale nan tourisme. Answit, ou seleksyone fransè. Kòm etan done nou konnen tout Ayisyen konprann fransè, ok, nou seleksyone fransè de fason aske pou kapab genyen tout enfòmasyon yo an fransè. Otomatikman ke ou seleksyone fransè, li ba ou enfòmasyon yo an fransè. Ok. Se kisa enfòmasyon yo di? Viza vizitè, moun ki ap fè yon demand viza touris, pou jisman touris, ou pa bezwen l kòmsi pou al travay, se pou al fè tourism. Ok? Premyèman, yo ba ou enfòmasyon sou, sa se sit ke ou kapab klike sou li pou kapab pran randevou an. N ap raple w ke randevou an w p ap peye pou li, se gratwi. Ok, ou klike sou lyen sa a, de fason aske pou kapab al pran randevou an. Jis avan n ale sou etap randevou an, nou pral verifye dokiman ke w ap genyen bezwen pou kapab prezante nan entèvyou demand viza touris Meksik lan. Nimewo 1, se fòmilè sinye e date par le demandeur. Moun k ap fè demand lan gen yon fòmilè, fòk ou kapab nòmalman siyen, ou fin ranpli fòm nan, ou siyen l, epi ou mete dat ke w siyen l lan. Sa se premye etap. Dezyèm etap lan, w ap bezwen gen yon paspò ki valid omwen 6 mwa. Yon paspò sa valid omwen 6 mwa, ok, kote ke w ap prezante avèk kopi premye paj paspò an ki gen enfòmasyon, ki gen foto w, ki gen enfòmasyon sou ou. W ap prezante avèk paspò sa. E fòk li valid omwen 6 mwa. Twazyèmman, w ap bezwen yon foto idantite an koulè ki sou yon fon blan, e fòma se 38 pa 26 ou dimwens 39 pa 31. Ou p ap ka mete linèt, ou p ap ka mete zanno, ou p ap ka mete ankenn lòt akseswa, w ap fè li senp. Katriyèmman, ou bezwen yon kat, alò sa se pou moun, yon etranje ki ap viv an Ayiti, ki pa ayisyen, l ap bezwen yon kat de sejou. Bon, si w se ayisyen, ou pa bezwen yon kat de sejou ayisyen, ok? Epi, fòk ou kapab, nòmalman kounye a la, pwouve mwayen ekonomik ou. Ok, paske yo pral verifye sa. Fòk ou kapab pwouve l. Ki premye bagay w ap bezwen? Si w se yon moun k ap travay, ok, ki gen yon anplwa, w ap bezwen yon lèt de travay ki resan. Fòk lèt sa endike pòs ou, salè w, avèk depi ki lè w nan travay sa. Ok? Fòk lèt sa pwouve ke ou nan travay sa plis ke 1 an. Ok? Yon lèt ki orijinal, kote ke w ap prezante avèk 3 dènye resi pèman ke yo peye w nan travay sa a. Ok, lèt la ap endike ke men pòs ou, men salè w, men depi ki lè ou nan travay la, ou gen plis ke 1 an nan travay la. Ok, w ap prezante avèk 3 dènye resi de pèman yo. Ok, fòk ou lan yon minimòm ke yo mande an, fòk ou lan yon travay anviwon 650 dola ameriken ou di mwens 62 000 goud pa mwa. Sa se kritè ke anbasad la li menm li mande pou kapab fè demand lan. Dezyèmman, w ap gen bezwen genyen yon kont an bank. Ok? Yon kont an bank, nòmalman w ap bezwen prezante avèk yon atestasyon bankè, ok, ki di ke ou genyen minimòm 1900 dola ameriken sou li, ou di mwens 185 000 goud. Ok? E fòk atestasyon sa a pwouve ke ou genyen kont sa a plis ke 300 jou. Fòk ou gen kont sa a, fòk ou genyen plis ke 300 jou avèk kont sa a. Ok? Kote ke w ap prezante avè l ki atestasyon ki gen minimòm 1900 dola ameriken ou di mwens 185 000 goud. Answit, w ap gen pou kapab prezante avèk livrè an tou, non sèlman atestasyon bankè lan, ok, fòk ou mache avèk livrè kont lan, ok, e w ap mache avèk fotokopi livrè an, dakò, e fotokopi atestasyon bankè lan. E kont sa a, fòk atestasyon an, relve atestasyon bankè lan, fòk li pa genyen plis ke 3 mwa. N ap kontinye. Si ou genyen yon anplwa oubyen yon aktivite ekonomik, dakò, stab, depi plis ke 2 zan, ok, oubyen ou gen yon byen imobilye, sa vle di n ta di yon kay, yon teren, yon machin, eksetera, ok, ou kapab montre sa avèk yon lèt, ok, ki pwouve ke ou se pwopriyetè e youn nan sa, byen sa yo ke nou menm nou sot di w lan la. Fòk ou kapab prezante orijinal lan e fotokopi. Pa bliye ke tout dokiman ke w ap pote nan entèvyou an, fòk ou vini avèk e orijinal e fotokopi. Pou yon, nan ka yon moun ki se yon komèsan, si w se yon komèsan, ou gen yon biznis, ok, w ap gen pou kapab prezante patant 2 dènye ane patant lan. Ok, 2 dènye ane patant lan avèk ane fiskal yo, sètifika patant lan, sètifika depo de deklarasyon definitif avèk matrikil fiskal ou, ok, pou kapab prezante avèk e orijinal e fotokopi. Viza vizitè lan, w ap gen bezwen, e sa se nòmalman nou sot detaye senkyèm pwen an ansanm avè w. Sizyèm pwen an, w ap gen bezwen yon lèt envitasyon. Lèt envitasyon sa a, n ap raple w ke anbasad lan li pa aksepte lèt envitasyon de yon patikilye. Sa vle di ou gen yon zanmi w ki voye yon lèt pou ou, anbasad la p ap aksepte l. Ou di mwens yon envitasyon pou yon evènman tanporè, yon bagay k ap fèt nan yon moman, anbasad lan p ap aksepte l. Sèlman lèt envitasyon ke yo aksepte, se yon lèt ke yon enstitisyon piblik, sa vle di se yon enstitisyon ki envite w, ki voye yon lèt envitasyon pou ou, se lèt sa ke anbasad la li menm, e li aksepte, yon enstitisyon piblik ou prive. Ok? E li sipoze akonpanye avèk yon prèv, yon prèv, yon kont an bank ki ap ateste ke se enstitisyon sa ki envite w. E fòk lèt sa, fòk relve kont sa, fòk li omwen li genyen 12 mwa. Orijinal e fotokopi. E nan atestasyon sa, li sipoze genyen minimòm 6500 dola ameriken ou di mwens 620 000 goud. Lèt envitasyon an, lèt envitasyon an, kisa l dwe genyen? Li dwe genyen non konplè, ok, e nasyonalite w, moun k ap mande viza a. Non òganizasyon an ki envite w lan, nimewo anrejistreman ofisyèl, ofisyèl li, sa vle di nimewo matrikil, nimewo òganizasyon an, ok. Poukisa òganizasyon sa li menm, e prive ou piblik sa li menm li envite w lan. Adrès konplè òganizasyon an, adrès a tout kowòdone l, adrès, nimewo telefòn, tout bagay, ok. enfòmasyon sou aktivite, sou pwojè ke nòmalman yo envite w pou kab patisipe a. Ok, e fòk ou lye avèk objektif ke òganizasyon sa li menm, li envite w pou kapab vini ladan l lan. Dire ke w ap gen pou kapab fè pou evènman sa, ok, pou kapab fin ranpli aktivite a, ok. Epi angajman ke òganizasyon sa li menm li deside pran e pou ou menm. Kopi idantifikasyon ofisyèl e sinyati, foto, ok, ki e siyen nan lèt lan ke yo pran an chaj. N ap enfòme w ke yo p ap aksepte lèt envitasyon ki fèt pou gwoup. Fòk ou gen yon lèt ki envitasyon ki pou ou menm pèsonèlman, paske yo p ap aksepte lèt envitasyon pou gwoup. Sètadi si se 2 moun k ap fè demann lan, ok, fòk ou adrese yon lèt pou chak moun. Ok, pou kapab pran randevou an, jan m te di w lan, ou kapab klike sou menm sit sa yo te ban nou deja, ou klike sou li, ok, pou kapab nòmalman ranpli. N ap vini sou sa, n ap fini avèk enfòmasyon ke w ap bezwen pou kapab prezante nan entèvyou an, ok. En raison de la charge de travail existante, anbasad la rekòmande pou kapab pran randevou an omwen 4 semèn anvan vwayaj la, sètadi ke 1 mwa. Si w gen entansyon vwayaje mwa pwochen, ou sipoze pran randevou an 1 mwa anvan dat ke ou gen entansyon vwayaje a. N ap raple w ke viza vizitè lan, li gratis pou Ayisyen, men si se yon lòt tip de viza ke w vle fè, w ap peye sèlman 36 dola ameriken pou le moman. Se tarif lan sa pou le moman. Answit, pèman li kapab fèt an espès, ok, nan montan egzat ki an dola. Sa vle di ke si w gen dola, w ap peye l an goud, fòk ou ba li montan, e lè w konvèti l lan k ap bay montan ke l ap bay an goud la. Anbasad lan kapab kenbe tout pyès yo, ok, tout pyès orijinal li twouve ki nesesè. Lè n ap pale de atestasyon bankè, ok, li kapab kenbe, li gen dwa pou l kenbe tout pyès sa yo, ok. Lè w depoze dosye an pou kapab fè demann nan anbasad lan, li pa gen ankenn obligasyon, pa gen ankenn garanti ke y ap ba w viza. Ou jis prezante dosye yo, se pou yo kapab al fè etid dosye w, e si toutfwa ou kalifye pou viza, w ap resevwa viza. Si ou pa kalifye, ou p ap resevwa l. Men lefèt ke ou prezante dokiman, tout dokiman sa yo nou di a, pa garanti ke w ap genyen yon viza Meksik. Ok? Tout dokiman, lè n ap pale de atestasyon bankè, e pou yon etranje, yo dwe legalize. Ok, yo dwe legalize isit an Ayiti, vi ke se an Ayiti ke w ap fè demann lan. Enterese an, moun k ap fè demann lan, ok, li dwe prezante a tout dosye l yo konplè nan dat lè li te pran randevou an. Yo pa resevwa ankenn dosye pa lapòs. Si w voye yon dosye pa lapòs ou pa prezante, yo p ap trete dosye a. Fòk ou kapab prezante nan anbasad lan pèsonèlman de fason aske pou kapab fè demann lan. Yo avèti moun k ap fè demann lan, ok. Ajan imigrasyon an ki nan pò antre an, ok, ki ap gen pou l kapab verifye dokiman yo, li gen dwa pou l aksepte oubyen refize w antre nan teritwa. Sètadi ke lefèt ke ou gen yon viza, ou fè yon demann viza meksiken, yo ba w viza a, w ap vwayaje, ou ka rive nan èpòt lan, ajan imigrasyon an, li gen dwa aksepte w antre, li gen dwa pa aksepte w antre tou. Li gen dwa sa. Ok? Si w ap vwayaje avèk yon moun ki minè, ok, y ap envite w pou w rele yo nan 22 29 10 46 pou kapab genyen plis enfòmasyon. Si w ap vwayaje avèk yon konjwen, ok, ki gen yon viza meksiken ki valid, oubyen pa nasyonalite, e li gen yon viza vizite Meksik, rele nan 22 29 10 46 pou plis enfòmasyon. Ok. Dènye enfòmasyon ke yo ban nou, se ke si ou se yon moun ki gen yon viza valid Kanada, Etazini, Japon, Wayòm Ini avèk Grand Bretay, Irland, ou pa bezwen fè demand viza Meksik paske ou kalifye pou kapab vizite Meksik avèk viza sa ke ou genyen an. Ki li idèm si se ou gen rezidans nan youn nan peyi sa yo ke nou sot site an la. Si w gen yon viza Schengen nan tou pou espas Schengen nan ki se de peyi an Ewop, ok, ou pa bezwen nòmalman viza pou al vizite Meksik. Egalman, si w genyen rezidans Chili, Kolonbi e Pewou, ou pa bezwen viza pou kapab ale vizite Meksik. Sa se enfòmasyon ke nou ta prezante avè w pou kapab prezante nan entèvyou an. Kounye a n ap pase nan etap pou kapab pran yon randevou. Pou pran randevou an, li senp, ou klike sou lyen sa, ok, otomatikman ke ou klike sou lyen an, li voye w sou paj sa. Lè w rive sou paj sa, kisa w gen pou kapab fè? Ok. Si toutfwa paj ou a li an espanyòl, ou kapab mete l an fransè, de fason aske pou kapab pi byen konprann pwosesis la. W ap gen pou kapab, si ou te potko gen yon kont, w ap kreye yon kont. Ok, w ap klike sou kreye yon kont, epi w antre enfòmasyon ki pèsonèl ansanm avè w yo, de fason aske ou kapab kreye kont lan. Men si toutfwa ou te gentan gen yon kont deja pou kapab pran randevou an, ou jis antre enfòmasyon yo, kote ke ou antre email ou avèk password ou, ok, pou kapab nòmalman ale pran demand, al pran randevou an. Ok, n ap konekte. Otomatikman ke ou konekte, li ba ou paj sa a. Ok. Nou pral mete li an fransè. Nou klike sou li, mete li an fransè. Premye enfòmasyon an se peyi an. Seleksyone, tape Ayiti. Li tou ba ou Ayiti anlè a, ou seleksyone l. Ok. Etan done ke se demand, se sou paj anbasad Meksik an Ayiti ke ou ye, li tou ba ou e biwo konsilè lan ki lan Pòtoprens. Ok. Pou dokiman an, ou klike, ou seleksyone viza. Paske yo ofri sèvis legalizasyon egalman, ou seleksyone viza. Ok. Answit, ou kontinye. N ap kontinye. Ok. Dokiman viza. Answit, dokiman, ou chwazi ki tip de viza. Jan nou te di w lan se viza san otorizasyon. Ou pa gen otorizasyon pou travay, se jis pou kapab fè touris. Ou chwazi yon tip lan san otorizasyon pou kapab travay. Ok. N ap kontinye. Detay lan, ou klike sou li. Ok, san otorizasyon. La, w ap gen pou kapab mete nimewo paspò. Nimewo paspò an, ann mete pa egzanp PP 00 01. Lieu de naissance lan, ou seleksyone lieu de naissance lan, nou pran Ayiti. Answit, w ap gen pou kapab nòmalman mete nasyonalite w. Email lan tou moute paske kòm ou tou sou kont ou, email lan tou moute. Mete prenon an, ann di prenon an se, ann di se tès. Non fanmi lan, nou mete tès. Nasyonalite, nou mete Ayiti, Haitiana. Ok. Epi dat de nesans lan, ann ta di ke nou mete, 2000, ann di 1900. 1980, 1990. Mete 10 janvye 1990. Ok. Lieu de naissance la. Seleksyone Ayiti. Sèks lan. Homme ou femme. Epi ou mete nimewo telefòn nan. Di se 509 00. Ok. Alò, si ou gen yon lòt nimewo apa de pòtab, si ou gen yon pòtab oubyen yon lòt nimewo, ou kapab bay tou de nimewo yo. Ok. Epi, ou di ke ou pa yon wobo. Ou se yon moun k ap ranpli fòmilè pou kapab fè demann viza Meksik. Answit, ou klike sou rechercher. Otomatikman, ou klike sou rechercher, kounye a li vin ba ou paj kote ke ou pral kapab seleksyone pou kapab pran randevou lan. Ok? La, n ap verifye nou wè ke lè li an wouj, sa vle di ke pa gen posiblite pou kapab pran randevou paske dat sa li gentan satire, li gentan plen, full. E lè li an jòn, sa vle di ke gen randevou pou dat sa, men li pa gen anpil. Ok? Lè ou wè li an ble, sa vle di ke gen posiblite pou kapab pran randevou, gen anpil disponibilite pou kapab pran randevou nan dat sa. E lè li an nwa, e disponibilite total. N ap glise desann, kote ke nou gentan wè ke pou dat 13, 14, 15, 16, 20, 21, 22, 23, 27, 28 janvye, nou wè ke dat sa yo pa gen disponibilite pou yo paske yo gentan full. Fevriye an, se idem, ok. E otomatikman ke ou rive nan dat ou wè ki an ble ou di mwens an jòn abriko yo, ok. Lè sa w ap kapab seleksyone dat e lè ke ou vle pou kapab pran randevou w lan. E pa bliye n ap raple w sa ankò, nou di sa 2 fwa deja nan videyo a, ou p ap peye pou kapab pran yon randevou pou al fè demann viza touris pou Meksik. Kounye a, ann ale nan fòmilè lan. Nou tounen sou sit lan, ok, kote ke w ale sou viza, w ale nan fòmilè, ou pran fransè. Ok, kounye a li ba ou paj fòmilè lan. Etan done ke se sou sit lan, ou gen yon fòmilè ki ajou, sa vle di ke tout enfòmasyon ke w ap gen bezwen yo, yo ajou sou fòmilè lan. Ou kapab klike la pou kapab telechaje fòmilè sa e sou òdinatè ke w ap itilize an, ok, pou kapab ranpli fòmilè la avèk enfòmasyon yo. Ok, n ap glise desann. Ki enfòmasyon yo mande nan fòm nan? Nou wè yo mande non, yo mande prenon, non. Ok, w ap mete li menm jan li enskri sou paspò lan. Sèks ou, feminen ou maskilen, dat de nesans ou, lieu de naissance lan li la, nasyonalite ayisyèn, ok. Nimewo paspò oubyen dokiman, ou mete nimewo paspò an la. Ok. Peyi emetè, peyi emetè lan se nan ki peyi ke ou fè paspò sa a, n ap mete Ayiti. Dat demisyon, dat paspò an fèt lan, dat dekspirasyon, dat paspò ap ekspire, eta sivil, si w selibatè, marye, oubyen w ap viv an konkibinaj. Adrès kote ke w ye an, nimewo telefòn ou, email, okipasyon, nom du lieu d'exercice de travail, sa vle di ke non zòn kote ke w ap travay lan. Ok. Lieu de naissance, se Ayiti. Ok. Èske ou gen yon rezidans legal nan lye kote ke w ap viv la? Kòm etan done ou se Ayisyen, w ap viv an Ayiti, e ou pa bezwen seleksyone sa paske se pou etranje. Se etranje an ki kapab gen yon rezidans legal ou pa, ou se yon Ayisyen, ou legal nan peyi ou. Èske ou gen yon kazye jidisyè? Sa vle di ke èske yo te arete w deja o Meksik oubyen nan lòt peyi? Èske ou te gen yon dosye avèk lajistis deja? Si wi, w ap mete wi. Si non, ou seleksyone non. Si repons lan se wi, ok, w ap ekri la pou kapab bay enfòmasyon sou kazye jidisyè sa. Enfòmasyon sou rezon ke w vle vwayaje a. Dat ou vle antre Meksik la, w ap mete dat ou vle ale a la. Ki kote ou vle antre, nan ki pò, èske se Meksiko, èske se kapital la, èske se yon lòt vil, w ap bay adrès kote ke ou vle ale a. Dire sejou lan, ou kapab mete swa mwen de 180 jou, plis de 180 jou, e kòm etan done se viza touris, ou pa ka chwazi definitif, paske se pa yon viza rezidan. Ok, w ap chwazi nonb de jou ke ou vle fè a. Èske ou deja vizite Meksik deja? Si wi, w ap mete wi, si non, w ap mete non. Èske yo depòte w Meksik deja? Si wi, w ap mete wi, si non, w ap chwazi non. Si repons ou an se wi, w ap bay rezon ki fè te depòte w lan. Epi alafen, w ap mete rezon ke ou vle fè vwayaj sa o Meksik. Alò, se ti enfòmasyon sa yo. Dokiman, answit, jis avan ke nou tèmine, dokiman anekse a la demand. La, kounye a la, ou pral bay tout lis dokiman ke w ap pote pou nan antrevi an. Premyèman, ou gen fòmilè lan. Nou te wè li ansanm avèk ou nan enfòmasyon nou te ba w talè yo. Ok, w ap mete tout lis e dokiman yo, fòmilè lan, paspò, e lèt de travay, atestasyon bankè, si w se yon moun ki, ou se yon komèsan, w ap mete patant ou, si w gen patant. Tout dokiman ke w ap gen pou ka prezante nan entèvyou an, w ap mete lis lan de 1 a 5, ou kapab mete yo. Answit, lye e dat randevou an, ou mete lye an kote an la, epi dat randevou an. Ou siyen, ou siyen la, ok. Si se yon timoun ki yon moun ki minè, ki poko majè, manman l ap siyen la e papa l ap siyen la. Ok. Epi, rès enfòmasyon yo se pou konsil lan, k ap gen pou l kapab antre enfòmasyon sa yo la. Ou fini avèk fòmilè w lan, lè w fin antre enfòmasyon sa yo, ou sovgade l, ok. Epi ou enprime l pou kapab prezante ansanm avèk li nan demand viza Meksik ke w ap fè an. Alò, se te ti enfòmasyon sa yo ke nou te vle pataje ansanm avèk ou, ou menm ki enterese fè yon demand viza touris pou Meksik, pou al vizite Meksik, ou kapab swiv ti enfòmasyon sa yo, se vrèman pa senp, se vrèman, vrèman senp, pa konplike. Ok, de fason aske pou kapab genyen viza sa e fè vwayaj pou Meksik. Se te yon plezi pou nou te kapab prezante ou e n ap envite ou ankò pa bliye like videyo an, fè kòmantè epi abòne avèk chanèl nou an si toutfwa ti enfòmasyon sa yo te vrèman enterese w. Tchaw tchaw a la pwochèn guys!